ap fè la? Aprè sa w fin fè m avè yo, gen yon odas pou w vin defann kont mwen ankò. Cheri, tande, tande Sa w vin fè defann kont mwen ankò? M rele w nan telefòn, ou rakwoche telefòn sou mwen, fò m vin lakay ou pou m konnen kisa w gen ansanm avè m. Ou wè l te bon, sa w te fè avan an, madanm Joby vini, li vini, li kenbe Joby nan, Joby menm ap manje zong ou menm ou vole ou ban kouri. Kisa m fè? M pa kouri. Se yon sòlda m ye e m wè moun yo ap diskite, youn met nan kòlèt lòt. Mwen nik repliye, men se yon sòlda m ye. Ou konprann? Ou te di m Joby te gen madanm, e pa vre? Ou te di m bagay konsa? Cheri, ok, m konprann. Kounya si madanm Joby a leve li te kraze m, Tande, tande. Cheri, m konprann. Joby gen madanm, men yon gòlda konsa, hein, yon sexy tankou w. Kisa w wè? Ou konprann? Antoulèka, sa w te fè pa t bon ditou, ok? Sòlda m ye, cheri. Sòlda w ye. Sòlda w ye. Zanmi pa w la fè sa wi mesye. Boul mare gason sou li wi mesye. Pa ti frap manzè pou mwen la non si m pa gason m mouri la kote m kanpe a wi. Waw fò m al pale a manzè wi la. Tony depi maten li te fin pati. Li kite m lakay la pou kont li. Li konnen m p ap swiv li. M konn fè la pou m jwenn li men m vin la m pa jwenn li. Fò m jwenn li kanmenm. Jodi a fò m jwenn li kanmenm. M p ap retounen lakay mwen san m pa jwenn li. L ap jwe ak figi m twòp. Chedi man, sa k ap fèt la bòlè? Avwa e lè w wè m jou fin pale avè w. Ou konn sa k vin rive papa? Di m non papa. M rele Swaниz nèg. Lè m rele Swaниz. Ou te rele Swaниz? Wi. Nou, ou byen pase a konsa? Non, m rele l frè m. Ou wè pandan m ap pale a manzè, manzè pa menm tande pawòl mwen plap. Li koupe apèl sou mwen menm. Li koupe apèl la sou ou? Waw, m santi m etone brother. Kounya m kouri man. M kouri m al lakay manzè. Chans pou mwen, m rive anvan manzè. Ok. Kounya pandan ke m wè manzè ap vin anba kòk, li mennen byen move man. Kounya lè manzè vini, li jwenn mwen chita nan anba pòt la, li pa menm salye m menm. Li mande o, sa m fè l la? Ok. Mande pouki? M di wo, poukisa ou fèmen sou mwen? Oh, manzè vin parèt men li pa menm pale ansanm avè m menm li bourade m. Li bourade m brother. Yo, ou fè m sa an premye fwa m pa di w anyen. Ou tande sa m di w la? Ou fè m sa an dezyèm fwa. Wè, m pa pran sa nan men w nan twazyèm fwa tande baz. Paske chak yon bagay w ap esplike m, ou fin ap mache pale bagay moun yo epi mwen e sou mwen w ap vin pase bagay yo. Ou konnen konsa. Kiyès k ap rele m la? Alo? Wi, se kiyès? An, jan w pa fè met non m nan. An, pou misye pa konnen. An, ok. Wi. Granm maten sa a baz, m wè misye menm avan, avè menm ti tèt fanm ou te wè lòt bò a wi. Kisa w di m la? Depi maten m leve m ap chèche l m pa ka wè l non. Non, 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 ban m di w, ban m di w. Èske ou wè l avèk de grenn je pa w? Epi oke, pa gen pwoblèm. Oke, m konn kote l ye a, m ap rive sou li dirèk. Pa gen pwoblèm, m pran l pou vakabon an. Oke, mèsi. Oh, oke, m ap fè l respekte m. Pou li. Kèt mesye. Joby banm yon randevou li pa janm rele m. Alò e madanm ni li pè konsa ki fè l pa ka soti an wi. M sezi yon gason eta sa. Bon epa l ap rele m. Alo Joby. M panse w pa t ap rele m ankò wi depi avanyè sa. Depi lè madanm ou fè sa l fè a ou pa janm rele m. Swanis, bon m di w non. An ou pa bezwen pale anpil cheri. Ou wè kote m ye a toujou? Gade, lè w ap monte sou lamen goch, w ap wè yon kote ki gen yon bar, kote gen yon de twa Dominiken k ap vann. Wè, yo jis anndan, depi w parèt w ap wè l. Wi, ou mèt vini, m ap tann ou. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Ok. Ala. Oh, cheri. Hey. Ki mirak manman? M ap tann ou la lontan wi. Ah, m tèlman mize m rive la. Paske ou konnen go, ou konnen fanm sa, depi w wè fanm sa rive dèyè m la, fò m oblije je m tout kote, m ap gade m wè si l p ap vin dèyè m la. M konn sa, ou menm, ou menm, ou fè fanm sa pa Non, e madanm marye m li ye, fò m respekte l. E fanm deyò ye. Ou gen respè pa w. M pa ka fanm deyò paske ou pa t janm di m ou te gen madanm. Ou pa ka di m fanm deyò konsa. Cheri, an palan de sa, ou di m non, di m sa k ap pase, paske m pa ka konprann. Kilè w ap ban m fò priyè pou ou, cheri? Hein? Ou renmen fè sa? Oh, mwen fè priyè sa pou mwen anpil wi. Depi awè m ap medite wi. M ap ready. Ready? Yeah. Byen dlo. Bon, kòm m poko pran anyen, m mèt ba w yon ti dlo toujou. M mèt ba w yon ti dlo a sèlman. Apre dlo se sewòm li ye. Yo, men m pa t renmen sa w te fè a menm menm. M pa t renmen sa w te fè a. E pa fòt mwen cheri, e pa fòt mwen. M pa la avè w deja ou pa kontan. Mwen m pa nan fè zanmi konfyans ankò. Ou wè depi m fin gen w la, m pa nan fè zanmi. Ou gason, gason nèt, ou pa gen dwa. E tout lide m di m, tout lide m di m gen youn nan nèg yo, gen youn nan nèg yo kanmenm k ap rele madanm mwen k ap bay madanm mwen tripotay. M pa kwè se Wilma, paske Wilma e li menm ki fè m, pa rapò de li ki fè m rekonèt ou, m pa kwè li ta ka fè yon bagay konsa. Ebyen n ap tann dlo a. Mwen m pa ka ret ankò non. Franchman, chak lè nou panse a bagay se ri m oblije ri. Mèsi. Dlo sa pa piti papa. Se pa fòt ou non, w abitye a gwo bagay. Ou pa wè se madanm ou. Mwen te swaf vre wi. Ou pa bwè dlo a? E manje ou te vle? Ou konnen nou fanm deyò sa. Depi nou sot la gason nou sou nou toujou sou manje. Pa vrèman. M pran kou ankò wi. Lakay la m pa prèske bwè dlo menm. Sa vrè. Oh! Fanm sa? Madanm ou vrè. Lou manje lou vrè. Oh. Bon sezi. Bon, tankou ou menm menm, ki jan de moun ou ye konsa? Ou kòman ki jan de moun mwen ye a? Ou la pèn anmède moun mache dèyè moun. Kòman. Si m te panse se yon vakabon w te ye, m pa t ap marye avè w non. Mwen vakabon an? Wi! Ou pa di ou gen defo pito? Defo mwen? Kòman mwen menm ki gen defo a? Depi m maten w leve w pati wi. Sa w vin fè la? Ou la anmède moun, chak manje w fè moun vin chita sou jenou moun vin manje bagay la. Oh oh, ki bagay sa? E konsa m te marye avè w la, chak manje w fè chita sou pye m, kòman sa w vin rele m papi ou ka manje vyann nan men m? A fè m pa konsa ankò tande. An e sak fè w pa vle ret lakay la? M grate w pap ban moun nan manje pou. Epi Joby si w vle si w vle grate Joby moute sou chodyè w fè manje. Mwen k pou fè manje pou pou m ap ba w grate. Di m non. Ou pa konn fè manje? E dan mèt de moun. E pa sa e pa sa avèk kiyès ou te ye la? Kisa ou pa konn kisa e manje ou vann? Manje w vann? A ou pa jwenn manje lakay ou vin la pa vre? Ou pa ka fè manje w? Non mèt de moun. M ap vin anmède moun. Si m te konn sa si m te konnen konsa w te ye m pa t ap janm ansanm avè w non. Anbyen ann ale. Kote m prale a? Ann ale! Se pou m vin chèche la m p ap deplase si w pa. Ou pa manyen m ankò, ou pa manyen m ankò. Wi, ou manyen m ankò. M di w m pa prale. Ou fè m ri. Bon, si w pa vle manyen m nan, m ap fè talè w la wi. Bon, ou anmède m twòp. Pa manyen m. Ann ale. Pa manyen m m di w, pa manyen m. Kon yo pa wont w ap kriye pou graten. Ou pa moute sou kò w fè manje. Menm manje w ap ban mwen, menm soti m la ou vin anmède m. Genlè gon moun k ap ba w tripotay wi. Kòman gen moun k ap ban m tripotay la? Depi maten w leve w kite m nan kabann wi, m ap chèche w m pa ka jwenn ou, menm fè manje la pou al manje m pa ka wè w non. M ap manje. W ap mache dèyè fanm, e pa sa non. Dèyè fanm m ap. Dèyè fanm w ap mache. Bon si m te jwenn moun sa w t ansanm avè l la, si m te jwenn li, e mwen k konn sa m t ap fè. Gen lè l kou al sere, kote l fè la? Ou sa k konnen. Pou kote w te la? L ap konnen. L al jwenn yon matant ou. Gad fè lè li, m ap tann ou lakay la tande m ap rejwenn avè w.